Moun TikTok kòman nou ye? M fè yon video sou Ralph ki gen 2000 kòmantè. Kote moun yo di wi, m pat pou di nèg la se ayisyen. Moun yo joure. Ou menm ki te kontan dèske m te vin a video sa pou ou. Si w bezwen pou m vin a plis video sou Ralph pou nou. Gade bò abòne TikTok mwen yo. N ap wè ti sin YouTube la. Klike sou li. L ap voye nou sou YouTube dwat sou paj YouTube mwen. Abòne. M ap vin a plis videyo sou Ralph pou nou. Bò abòne TikTok mwen yo. N ap wè ti sin YouTube la. Klike sou li. L ap voye nou sou paj YouTube mwen dwat. Abòne, fè m rive avèk 1 K, epi m ap vin a plis videyo sou Ralph pou nou. Bann moun ap pale di palat, ap pale tenten, di ke wi, m se si, m se la. Ralph se yon Ayisyen l ye. Ralph se yon bèl bout atis. M renmen l, nèg la gen yon bèl talan antanke Ayisyen. Gad jan nèg la ap chante. Hein? Gad jan nèg la ap chante. Every di do pati. Too much money yo. An e ou la la. Oh lo lo lo. Mayko nou oh. An e an e. Bèl bout atis. Hein? Bèl bout atis. Nèg la konn chante, nèg la gon bèl bout talan. M pa rayi nèg la. M abòne avèk Ralph. Si w bezwen plis videyo sou Ralph toujou. Si w bezwen plis videyo sou miche toujou, gade ti sin YouTube. Bò abòne TikTok mwen an. N ap klike sou ti sin YouTube la. L ap voye nou sou paj YouTube mwen dwat. N ap abòne. Fè m rive avèk 1 K. Epi m ap vin a plis videyo pou nou. Mèd Ralph.